Wè nèg la, wè nèg la kwit chat la, l pa ba nou, granmoun. Mwen m pa t sou manje chat. Ou wè mwen menm, se mwen ki reskonsab Okap. Responsab Okap, wi. Yeah. Ke tout kote ou pase Okap, ou mande pou Jòfèy, w ap jwenn Jòfèy. Jòfèy! Wè mwen nan ranyon. Se mwen ki responsab tout Pòtoprens lan nèt! Ki bò? Ki bò? Se ki bò ou konn Pòtoprens lan, Jòfèy? Mwen menm lè m al Pòtoprens, m al Tibwa, m al Kwadèboukè, m ale Vilaj, m ale ki kote, Kafou, m pa janm wè w. Tan, Jòfèy, ban m di w ti pawòl. Kòmsi jan w ap pale la, On kote lapolis bay liy de lon dwa, menm polis pa ka pase. Yo met liy wouj sou li. Kòmsi se la w ale w vle m ale mwen menm. Mwen se mwen k reskonsab Okap. Lè w vin Okap, ki kote w konn ale? Jofèy, pandan w di responsab Okap la, m toujou Okap, m pa janm wè w mwen menm. Ou di ou toujou vin Okap. Ki kote w konn ale Okap? Jofèy, wè mwen, M toujou nan ri 13 la, m toujou bò katedral la. Enben mwen m pa katolik. Enben ou responsab, ou responsab Okap? Bon. Jofèy, ban m di w yon ti pawòl. Èske, èske w konn bo? Tout tan m ap bo. Ou konn bo wi? Tout tan m ap bo. Depi m piti m ap bo. Ann kole. Tout tan m ap bo. Ou fò nan bo? Oh, espesyalis m ye nan bo. Ok. Èske w konn pran lang? Lang? Pran lang, pran lang! Tankou m. M ka pran lang. M pran lang. Ou pran lang wi? Of course. Ok, Jofèy. Pran lang mwen. M pa fè masisi non. Non, se pa masisi, gade. Non, non, non. N ap bwè gwòg nou pase. Si w ap pale de lang kounye a ou vire nan faz masisi. Fò w tande m, granmoun. M pa masisi. Ok, n ap pale eksperyans se zanmi a zanmi. Eksperyans. Se nou de k ap bwè gwòg nou, fò w kite m pale. E zanmi k ap bwè gwòg nou, ou di w konn pran lang. E nou de k la, nou ka fè eksperyans pou m koute w pale. Mwen m konnen mwen m se espè m ye nan pran lang. Lang gason toujou gen sèl. M pa pran lang. Bon. Ou konn sa k pase? Si w vle pran lang, chache yon masisi parèy ou. Yo! Wè. La, m pa ka tande w. M anba gwòg mwen, m pa kouche kouche w. Ou pral kouche kouche w? M pa nan masisi mwen. Men pa bliye, lè w leve, m pral moutre w ki yo pran lang wi, tande. Sou mwen? Sou mwen ou pral pran lang? Nèg la manje chat la, l pa ba nou. Wè si n te yenn vyann chat sa, nou pa t ap nan eta nou ye a. Granmoun. Lè n leve. Mwen m pa nan masisi. Lè n leve granmoun. Pou nou degaje nou pitit mwen. Ki bò? Ey! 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 E kouche m ap kouche wi. Kouche ki bò? M pa nan masisi mwen menm. Chache masisi parèy ou. Ou granmoun kounye a se lè sa w ap pran tan pou fè masisi. Ah! Lemonn! Men lajan an kounye a li tonbe nan masisi wi. Chache yon moun pou fè vi w. Kote kounye a mwen se mwen ou ka vin pran pou fè masisi avè nan otèl ye a. Bon kòm se wòl masisi la l ap jwe, kaka dòmi, dem fucking dòmi sou kaka. Yon. Yon. Ou bon? Oh. Hey! Chita nan bwè kleren. Gade, wè. Gade eta yo. Kounye a ou pa wè yo, ou panse son len moute sou lòt. Oh oh. Sa k ye la? Nan rayon. Mesye! Sa k pase la? Sa k pase la? Leve. Ki koze?